Yon pèp san vizyon se yon pèp peri. Vizyonè yo se sovè mond lan. Yo fè tout sa ki te envizib vin vizib. Vizyon san aksyon se sèlman reve. Aksyon san vizyon se yon tan pèdi. Vizyon ak aksyon ka chanje mond lan. Lè w glorifye vizyon w yo, ou kouwone ide w yo nan kè w, y ap fè chanjman nan vi w, w ap konstwi vi w e w ap vin moun ke w dwe ye a. Li pa janm two ta. Ou pa janm twò granmoun ni two jèn pou reyalize rèv ou yo. Rèv ou yo pa depann de ki laj ou, ki koulè w, ki nasyonalite w, ki bò ke w sòti. Men rèv ou, li depann de imajinasyon w, de desizyon w, de feeling ou, de pèsistans ou ak kòman ke ou menm w ap aji. Vizyon w, se tout sa ke ou wè ki pral rive apati de plan w yo. Pa bay pyès moun pèmisyon pou fè w chanje vizyon w yo. Pi gwo ènmi w se distraksyon. Ou pap janm ka chanje sa ke ou tolere. Pa sèlman pote yon sinyati oswa pote yon non. Men fè tèt ou moun ke w dwe ye a. Vizyon w, li moutre w kòman pou chwazi fiti w. Ki moun pou w chwazi pou zanmi w. Ki liv ke w dwe li. Kijan pou itilize tan w. Kijan pou w itilize enèji w. Ki jwèt ke w dwe jwe. Kisa ki priyorite pou w nan vi a. Nan ki anviwònman w dwe ye. Kòman pou w envesti. Kòman pou w itilize atitid ou. E ki atitid tou ou dwe itilize. Vizyon fè w wè klè. Vizyon montre w kreye ak montre w atire resous. Ancheri vizyon w. Ancheri rèv ou yo. Pataje videyo sa. Swiv Désir Innocent sou Facebook, Twitter ak Instagram. Epi abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.